Chak jou ki pase, map damoul plis. E lotan de pawol neg sa, ou pa kapatombe damoutou nou. E sa ki bel la, neg la pale, neg la pase al aksyon. Oh my God, ouy mon die. Depi mte devwa gason an salman, frese se bieneme, mdout akou mouton. M pa vle fè oken tibri pou m deranjel nan sa labdi E m vle kapte chak ti detay labdi tou freze se Haiti bezwen yon chef konsa Siyouman wap pose tèt ou kesyon Ki garsan sa la? m bral brezante ouli E pou nou gonga son konsa freze se bine me Ayayay Klas politik sa Jounen jodi a kap fen monte mas wife pa bunda, fok nou elimine l. Chak jou kap pase, ma dam ou garson sa piplis. chak mou gason sa bèm ankourajman pou m avanse. Chak mou gason sa, augmentè sou karak tem, freze se ak dignitem. Chak aksyon gason sa, fem sentim fòm, fem sentim se aisyen. Oui, jande sa lin dekril nan konstitisyon 1805 la. Ou makran. Sa mè remè nan gason sa, Li pa selman pale, li pose aksyon. E medan matmoazel se mesye, ki tem di ou, ay ti bezon chef kon sa? M konen ou rete sou swafou, wap pose tatou kesyon, ki galsan? Ay, m baka fons soufri. Si wadonja sa? Machan di che sa? Pel la sa? Ay, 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 ki tem prezante ou? On ne peut pas être là, avoir des millions par mois de salaire pendant que d'autres boivent l'eau dans, dans, dans un marigot. Non, on va équilibrer pour pouvoir servir ceux qui sont dans les villages qui ont des besoins primaires. Oh l'éternel papa, qui les politicien nous A font des déclarations comme ça pour passer à l'action. Pas les passer à l'action c'est d'eux. Mè chèl kompatriot, pou nou kompren parol prezidant, sa se prezidant bou ki na fasou, Ibrahim. Nou pa kapab ap touche gwo la jan chak mwa, etan diske pep nou, peyizan yo, yo ap gwe dlo nan bout mamit. Li difisil pou yo jwen, yo tsi gwo dlo pou yo sevi. Yo ap kouri nan... Pliziye kilomet avan yo resi jwen yo souz lo pou yo jwen yo godet lo. Epi nou menm nou nan lüks. Oh my God. Nou bezon haisyen ki gen ke, ki gen nam, ki sensib pou denye haisyen ki pil wè nan mon yo freze sèb ye li me. Epi nou jwen ni. Gon seri de konze nan la republik. Yo menm yo di tout an yo la peyizan pa ge dwa jwen. Pompe. Peyizan pa ge dwa ge kanal ki konstuy bokotel pou l jwen dlo pou l wouze la te, se pou l kontinye pa se mize. Gon seri de konze, la jan deke se pou fe wout, yo volel, yo semente peyizan, se soubreka pou l apsoti, biye lwen nan man. Distans pou l rive nan bouk, pou l resi jwen souen sante fok li mouri. Moun sa yo fok nou elimine yo pa ge jwet frezise. Ge de bon bagay wap gade nan lot peyi. Il y a de belles choses qui sont prévues, qui ont des capacités, qui ont des objectifs. Il faut que ce soit fait dans le pays. Il faut que ce soit volé, qu'il y ait des ravettes, qu'il y série des radicaux. Il faut que éliminez ça. E Et vous, vous vous habituez ensemble avec Pélin déjà. peuple haïtien. Ou pa n'avez pas qu'à prendre Pélin pour vous. Vous n'avez pas qu'à mettre poison pour vous. Le système, yo, yo habitué ensemble avec ça. C'est bâton pour ne mettre souvent qu'à bon ça. C'est ce n'est là en bas bâton où on flel. Os si semp ke sa. Ki le nap genye chef ki pou reflechi kon sa? Se e posib pou nou menm an takye otorite, nap touche den milyon chak mwa, nap vive nan lüks. E pi pep nou nan gran gou. Pep nou pa ka jwen yon ti gout lo. Se amba mi oh, se. Or, jounen jodi ya. Peyi da iti, gangle fre se se bien eme. Kel ke swa konton vire se ganga. Ou équipe chef, 9 présidents, yonette dans le chamotel, yop dépensé, ou abgade nan espace 3 jours. Nek nou yon cite dans corruption korruption, ab dépensé 1 million de goudes l'éternel des armées Ay, ay, aïe. aïe, aïe. Géjen dans espace 15 jours, yop dépensé 1 million goud de goudes, frères et sœurs bien-aimés. Qui kontro fait l'agence? L'ajan pepla wap gagote kon sa. Eske l wap depanse 25.000, 50.000 par jou nan yon hotel ou pase ansam avek moun ki nan katsye populè ki pa ka manje? Ou pase ansam avek jen fom nan site soleil kap 20 koyo pou 25 gout pou demo sobanan yon adag? Eske o pansak sa? E gade bie, avon mim fwese se bieneme li te rentre nan kesyo konsey presidansyel, Si wal kade ki model depanse ke lete kon fè, ma par yon seman ve ou, mem ve mil goud, nou l pa depanse nan kenjou. Me pou ki sa nan espase, kenjou ki te depanse e milyon goud, apse apan nan moun da ou, ou apese se wosh nan doye, ou pa kondou le wosh nan soley. qualité criminelle, mon frère, c'est bien aimé. qualité ravette, c'est une qualité chimpanzé, c'est une qualité radocale, c'est une Pas de blague. Ce n'est pas pêlé pour nous tonne pour vous. Vous habitué habitués à ça. C'est bâton chassé avec un bon saillot. Vous continuez à faire de Vous voyez, c'est un système qui est comme plusieurs milliers de nœuds. Aïe, aïe, aïe. Vous détachez, vous voyez quelque chose encore. Vous... Exactement, c'est comme ça que ça Vous détachez, vous mari Jovenel Moïse t'a dit ça. vous lèvez cette tête ou coupons tête, l'autre tête là, lévée. Vous vous découvrez quelque chose. Effectivement. Donc tous les jours, mmh. moi je découvre. Aïe, aïe, aïe. Moi, on va découvrir les garçons qui sont faits ou pas faits bas, qu'on continue à avancer. Je découvre. Et mmh. plus vous découvrez, plus vous êtes révolté. Aïe, aïe, aïe. Parce que il a fait nous passer misère, vraiment. Il y a fait nous passer misère. Hein? Mais c'est un système qui a été mis en place et qui a détruit vraiment voilà, notre pays. Effectivement, ces pays-là même les viennent des tuyaux. dit, Jovenel, je nage dans les eaux troublées. Mais aujourd'hui, moi, je peux mm -hmm. dire que beaucoup ont compris et commencent à quitter un peu, un peu, eux-mêmes, mm -hmm. la situation. Exactement, parce que vous gens qui ont été qui disent, nous ne pas prendre un an pour six ans encore. D'autres aussi, mm -hmm. par les dénonciations, Exactement. arrivent à nous faire voir beaucoup de choses. Exactement. Ils ont dénoncé et puis chef eux-mêmes, ils ont passé à l'action. ki lè mè chè akou patriyot pou njò nou mongren. E pandan dè de dènyè mwa sa yo, chak fwa misye Gichan se pale ansam avèk la pres, li toujou ap site nou Jovenel Moïse, fason yo asasinil, ki travay li tap fè laka ili. Biè kè nan mouman li tap fè jan de travay sa yo, a yi sienten nan la ripote pres, sin pa voè Jovenel alè nap mouri. Ok? Dok misi ap palo de sistem yo mette la kali depi plizye deseni. Pa Haiti ay, menm se pa deseni lgey, no? Se desyek, amen. Paske lon prezid an me zan mi kampe ljou. Yon nom pa ka kontin ap touche 12 milyon, bon diyo papa, pou blaka out. E pou jwen de jounalist kap djoui, prezid ap persekute entreprener. Kot entreprener, kot jounalist sa yon? Ti kob yo ap defon. Moun ki te soti nan la risin, pa vo e la le nan mouri. Mem la jan, la touche, la jan pepl la, oui. Wi. Li fin volen kob populasyon, apre sa li separe mil gout, mil gout ba yo, di al goulé, al krasé, nan etere pam ankon. Ou ka kompran? Plis pase dizan, douze milyon chak mwa. I getan, milyader, fran se se bien eme, nan kesyon korupsyon an. Jou vnen l Moïse denonsè? Padè li mèm l ap avansè? Tout moun gite nan entourage li, tout, yo vèn nan myo bay Dimitri deja. Yo vèn nan myo bay neg kap fè importasyon. Yo vèn nan myo bay neg kitege kontra outa, kontra fontia ki koupè. Jounen jò di akote nou. Eske se yo kap pranbal ou bise nou mèm kap pranbal kap kouz? La justice ta suppose fè travay li apre yon aksyon kon sa. Wap vole, tout moun konsyen, wap touche l'ajan chak mwa. Lap li tombe, lora y gonde, 12 milyon, me kote servis wap bay pou li ya. Mpa kon e. Met nou tout lan ap gade. Jouvenel ki vinik denonse se lik mouz. Eske apre asasinal, tout ban konzek nan tet peye. Tout ban rat do kalè sa ou ban ou elektrisite, 9 e. Ou ka kompren? Li pren l'ajan vremen, mi l pa bayi servis. Donk, mèdam, matmozèl, zè mèsyè, sistem ki monte ya, fòk gèdè moun ki kapab kampek pou di nan, nou pa ka kontinye kon sa. Kon moun te ka kompren, pou an 21èm sièk nan peyi d'Haïti, nan batay pou gen kouran, epi, an sitwa indè, mè jò vnen la tou, mè te de fòm sò ti mta leve l, fòt li sèk zò klo, bò tèt li wè. Oui? moun ek debake nan biro pou ldjou, monsye le prezidant wè nan zafè kou ran sa ou, ou kole ya, il va avwa mò dòm. Mdap tou fè mò. Mdap tou fè mò, mdap tou fè mò. Mdap tou fè mò, mvè si nè. Yop touye moun, yop kidnapè, yop fè tout kalite krim, pandèr ke yop souse l'etan anmè wankò. Apri asasina Jovenel Moïse, mkoumpran, mkoumpran, Dans quel niveau sont-ils criminel dans le pays d'Haïti Et la population qui est sortie, où a ici, nous avons n'y a pas mourir Jour, le jour il a tout vivant qui va dans le cimetière. Dans le cimetière, ne peut pas pour le cacher. Je ne peux pas dire ça dans la vie. Même si je connais des fois très sans honte, très sans sentiment. Regardez le domaine de l'agriculture par exemple. Mm -hmm. Imaginez qu'on donne de l'engrais, l'état subventionne subvention pour les paysans. Système dans hein? pas expliqué. Il y a une pratique qui est là depuis des décennies. Mm -hmm. Les agents, même, avec la complicité de certains, certaines autorités locales là-bas, ils vendent. Exactement. Ça a fait souvent dans le pays d'Haïti. Ça a toujours fait. Ils volent, ils vendent au prix qu'ils veulent aux paysans. Exactement. L'engrais subventionné n'arrive pas aux paysans. Jamais. On est en train d'enfermer beaucoup. Beaucoup. Mm -hmm. Ça fait que je disais au ministre qu'il va se préparer à recruter. Mais c'est des agents du ministère. Mais c'est des dénonciations. Mm -hmm. Donc ça veut dire que le Burkina Faso a commencé à comprendre que la corruption ne peut pas nous permettre de nous développer. Exactement. Corruption. Je me rappelle, Jovenel Moïse fait font déclaration comme ça. Attiste même famille, je ne sais pas dernier Tu as ça passe. Jovenel Moïse te di, peyi da Haiti gen 5 problem, korupsyon, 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 korupsyon. E se vre, peyi da Haiti fre se sobyeneme gen 5 problem nan vre, e korupsyon sel. E san ap viv jounen jodia, se la korupsyon. Mem moun ki pi mal la nan korupsyon. A ah, wii, mem sa ki pi ba nan korupsyon kareman. Kesyon an grea, bagay men mkone. Yop bay an grea, leta subwansyonel, pou lvona mil gout kareman. Gou goup neg ankon kap travay nan l'Etat ki vole angre yo alvan yo apri pa yo. Ep kou yo pati de yo pou yo mare yo pou angre sa yo vole, fechi me koshi alvan ni pichia, yo dou se persekisyon politik, e yo ap vole vre yo. <sighs> si mta ekspliko sa kap pase nan OEDV ya wasez. <laughs> e denye man, nou te jwen yon ekzamp ki kler komon te ka kompran, moun nan departman la tibonit, Dans la zone je crois, depuis divers temps, il y a des pompe qui en panne. Qui fait qu'il pas qu'à joindre l'eau pour user la tête. Pompe-là, frère c'est ça. Pompe-là, pompe-là, il pas de métal. Il n'y pas de métal parce que l'argent est fait. Il pas de métal pour les paysans, pour qu'il de l'eau. Ou comment y a des méchants, y des E pi, le ingenier Claude Debarquet, diaspora kontribuye pou achete pon plan, responsab yo vle se achete pou yo achete pon plan, nan men yo ankon pou pon plan instale. Esko wakoman yo kriminel? Pon plan la pou instale, oui. Pon plan ta la pou instale, yo vle pou bayo l'ajan ankon pou yo mette pon plan, tank yo kriminel. Mie pou Haiti chanje fraze se, jen de dechet toksik sa yo. Je de mouve bet sa yo kap ravaje ja den peyizan nan depatman la tibonit. Fwa pa se pran yo toui. Oui! Je de insek sa yo ki empèche manje fèt nan depatman la tibonit, ki empèche peyizan jouen dlo pou louze la tè, ou suppose flambe insek yo, pason ti, ebi si dsou yo gade nou mou le yo fini. Se yo pa iti la tè o oh merd. Vous savez, c'est des insectes, vous savez, des parasites, peuple haïtien. Les autres, corruption. Les gens qui sont dans la corruption. Comment vous pouvez comprendre Ils ont malheureux quand ils vendent des Et puis ils sont fous pour qu'ils aient des amis là, carrément. Pour qui ils ont fait ça L'autre là, ils vendent du riz à Namaché, ils achètent du riz à Bapri, ils mélangent l'ensemble avec l'autre pour vendre des niches. E pou mèm lè wèl kouit lè lakayou, ou jwen di ria, on pati kouit, on pati pa kouit. Ou mèm di ria tombe fè la bouyou, pa ka komprende goudi rial, tchak tchak, pou ki son mèlange lè ou kriminelle tou, ou son korompi. Ou al vèn po a, ou plè lansèm avèk fatra, ou mètè deti go de, de tel adè, pou lka anpil pou ka vèn ni. Lè moun nan, li mèm li pral mètè lè sou di fè, lè ap triye po a, li jwen depote demè plit. Demete pou mwen di, li jen demete E li jen nou sel mwen pou a Ou son kriminele tou, ou nan korupsyon Tou a kaot choupon Ko komanse bou le devan la Ou ge tan monte ti mami diri a tet nek bou ki sa Eske nan pri ou monte la Se pri son t'achete l non Fok genke pou et ven ni Nan pri le devan nan Le ou fe sa, se multipli yo Multipli ye korupsyon a. Ou ap fe korupsyon pi ba Nek nan leta ap fe korupsyon pi wo Nou tout ap fe korupsyon Sa vi ne fe ke revendikasyon yon pa ka pase, nou yon pa ka met an sema klot pou nou bay yon leson, pasko men wap fet si korupsyon pa ou apa, lot wap fet si korupsyon pa ou apa, sa ki nan la yon kap manifeste an se sou blof li etou, paske se la jan l ap defan, se mil gout li se jounen l ap van, nou tout sou blof nan la vi nou. Koman te ka kompran yon goup sitwayen ou bye peyi lok ? Pour qui ça Pour question de gaz qui monte. Pendant le pays alors pour question de gaz qui monte, on a manifesté. Et pour jouer des malhérez avec malhérez, dans la route, sous trottoir, il y a besoin de gaz. Quand on joue de gaz, est-ce qu'on pensait que la revendication allait se passer Non, elle n'allait pas se et Elle allait Des fois, piché, que pris l'état, fixe là. On a manifesté à venir venir au CAFU, pour préférer me prendre dans mes l'État parce que regardez ça qu'il E sa kate a yo telman malonet, yo m granje, zabor kamete dlo vide, yo met pise, yo met ton paket bagay la de pou fel, plis pou krasen moten moun pou jis kapab fes 50 goud, 100 goud, 250 goud, amplis ya pete fyalou, yo ap kidnapou! Pouti kob san sel moun bra. Paske ou mem wap bat pou fè korupsyon an gaz la te, wap krasen moten masjin moun pou fè plis kob, pandè ou chi ta te a wap fè ti kob la ou kontan wap fè tout kalite magoui pou gaz la ka plus la goun lot gangi ge tan pi devan kre te kap tan nou tan nou fin fè kob la pou lvole se nou tout kap vole me si ou tap fè Koze ou doat, si ou ten la riyat ou tap manifeste ak lot yo ki di, non l pa suppose monte ya, nou yon tap veye pou lot, men lè wap feti korupsyon pa, wap feti korupsyon pa, lot tap feti korupsyon, sityasyon ou pa ge doa jom le chanje. Donk, prezident eksplike ou, populasyon an komase kompran, kesyon korupsyon an, li se pi gro enmi devlopman. Corruption, c'est le plus gros ennemi pays d'Haïti, Peuple Haïtien. Et ça, ça a déjà commencé avec l'initiative présidentielle. Donc, il y a plusieurs casernes. Et à l'élevage aussi, à beaucoup de choses. C'est-à-dire l'agriculture. L'armée va participer à la production. Vous avez suivi à Bagdad. Aïe, aïe, aïe. L'armée va participer, participer, Peuple Haïtien, dans ce qui est ensemble avec production, agriculture. Très important. Amta reme wè chef nou yo kap fè de ti deklarasyon kon sa. <laughs> Sak te mou rekite l bouyo. Gre se kon a fè avèk euh, l'unité mix ki a la ba VDP. Ayayay, si se la frans kap fòmè militeo, eskò pan se responsab la polis, mi responsab lame, responsab CSPN, pral kampe, pral dou lame, patati patata, ou bon, jounen jodi anou ge besap, akompanye besap, pou nou plote la tep, pou ge pake bagay kon sa. Emen. Il faut que nous changions les conseils, il faut que nous changions la Militaires, mm -hmm. au début, les gens croyaient que ce n'était pas possible. Bon, bah, ils oui. ont produit sur beaucoup d'états. Et donc, on est en train de multiplier ce genre d'initiatives pour que l'armée puisse participer à la production agricole. Mm -hmm. L'armée va participer à l'éducation des plus jeunes aussi. Mm -hmm. Parce que le patriotisme, il faut l'enseigner. Aïe, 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 mon Dieu. La mè apre al patisipe nan kesyon prodiksyon. Agrikol. E la mè apre al patisipe tou nan sak y gen awè ansem avèk kesyon l'edikasyon. Pase sak ap vini yo tipiti yo. Fok yo ensegnye yo sak y rele. Le patriotisme an freze se mjen eme. Pou yon bon kompatriot fok yo jwen dan sa fok yo ensegnye yo li. E se sak avan yo. qui pour dire ça, qui pour rentrer ça dans le renou, rentrer ça dans le cerveau, pour apprendre mes pays Mais jusqu'à journée, pour nous trouver des gangs, c'est la France, les États-Unis, le Canada, et même la République dominicaine qui pour marcher Il faut... Sont étranger pour nous, c'est que pour débarquer parce que nous ne pas capable Tant nous volons, c'est voler qui fait que nous ne sommes pas capables. Tout le monde focalise dans le vol. Tout le monde est confortable dans la corruption. Il n'y a pas de pièce qui vient dire, oui, il faut nous battre pour ça changer. Ou changer moins changer, nous changer, la situation changer demain matin. Tout le monde prend conscience, c'est nous qui mettons le pays là, et eh bien on nous fait coup pour nous retirer. Mais tout le monde on passé pour puis bon, on fait un bel discours, on fait un macaque, et puis on nous grenouple, crasse. Oui, c'est ça. Peyou la tou plen fatra, wap mache fe diskou, wadim gen skap vin retire fatra yo pou. Korupsyon kfe yo, pase pa ganyen kap jere. L'ajan bay pou ramase fatra, fatra manje l'ajan ankon. Oui? oui, fatra kmanje l'ajan. Moun ki nan tet minister kap ramase fatra e pa fatra li, bay si l'patra fatra l tap, retire l pa mi fatra apè pa yisyen. Nou kles ou sa. Sakipi gran yo, solda yo, fok yo eduke pipiti yo, pou yo apren reme peyi yo. Pour y apprendre qu'on est patriote, c'est tes ancêtres qui sont morts pour yon. Ils yo doivent aimer le pays, protéger le travail pour lui. Et si c'est nécessaire, vous supposez camper pour mourir pour patriote. Vous supposez que patriote. Mais qui compose ça dans un pays à Est-ce que vous prêt pour faire sacrifice ça Ou bien nous supposons débarrasser le pays de eux pou nou genye de sitwoy ayesye kap dirije. Antande toujou. Awek certain peyi, y apat problem. Awek dotre osi, fwo pa avar de... nou pa kontinye afer de, euh, de, de l'hipokrizi. Eksateman. Non, lakay nou men nou hipokrit. Ay nan san nou liye. Nou hipokrit! Ha? Prezident pa le klep apayise. Awek kek peyi, nou pa ge poplam me ge de peyi. Nou pa alez. Men an haiti, tout peyi se zomi haiti, oui. Oui, tout pays zami nous Zammin, nous non Tellement ils auraient aimé Crasse. Ils auraient aimé Crasse, pour Crasse, oui. Ils auraient aimé les États-Unis, pour Crasse. Les États-Unis, hein, Crasse. République dominicaine, Crasse. La France, Crasse. 17 motos pour la police, Crasse. Il y a des soucis avec certains pays. Mm -hmm. Voilà, ça, il faut le reconnaître. Et nous sommes là-dessus. Et nous espérons que chacun comprendra. Parce qu'au début, nous avons eu des, un peu de soucis. En, en octobre, novembre 2022. Alors, je vais vous dire clairement, on a été approché par beaucoup d'émissaires, notamment des pays du Sud. Mm -hmm. euh, Ils sont faits, monsieur le président, parlez-nous. Chaque fois, c'était peut-être nous dire de, mm -hmm. de négocier en quelque sorte avec les terroristes. Ça nous fait. Hein? Chaque Contactez-nous, c'est pour négocier avec Théoriciens pour nous faire qui ça Pour continue nous continuer à déstabiliser la caille Parce qu'ils veulent un couloir, il veulent juste faire le trafic. ça est des... Ah bon On négocie avec Théoriciens pour nous faire des couloirs, seulement la tête et nous-mêmes dans tout ça. Pour nous jouer esclaves C'est une portion de terrain. Mm -hmm. Voilà, ils vont nous laisser tranquille. Nous avons dit que ce n'était pas possible parce que nous, nous sommes Burkinabés. Exactement. On préfère mourir dans la dignité. Que pi de negosye donk le kondisyon de notre esklavaj. Eksatema. De pou nan negosye avèk teoris. Tel peyi dou maba ou tel ti avantage baba k moustache kite sa pase. Negosye pou mè mè mga joun jime. Se l'esklavaj ou si. Se si yon si yon pou yon tou responsabou pou toujou nan... nan ke kamyonet la. Pou toujou nan mande. Pou toujou ap chache ed. Ou pa ka leve tèt gade yo. Gon seri de peyi. Prese se, -se biene me. Depi la yon yon depan de la Frans, abay ou formasyon pou la polis pou bilite wè. Oui? Pou yon kombat terorist wè. Oui? Mem se k terorist pa jom mtouye. <laughs> Mem se k terorist pa mtouye non. Pou kwa se kose? Oui. Terorist yo pa jom so mmouri. Ou kontre terorist yo pa sispan ogmante kot zanm yo soti an kon nan men beyi sa. Kombran mbye? et puis pendant on t'a des tout problème ça ressources naturelles elles y a sans campé sans contrôle frères et sœurs parce que responsable pays il a focus nan question terroriste gang et sécurité et puis sont même y a fouir ba terre là y a bote y a bote yo fait problème insécurité à tout le monde sans bouque chaque côté virou pas casserel et s'il vous plaît vous gagné des politiciens Ki bakote ou, lè ou mèm an takè chef, wè batay pou pon desisyon pou sove la patri, yo asasin nou. E kon sa bagay la fèt, wè. Oui? E, fòk ou kompren tout nan peyi d'Haïti. An mèm tan, nou di se les Etats-Unis, hm? zan mè ou soti pou gatre nan peyi d'Haïti. Les Etats-Unis saksyo de lè politisyen ki da trafik zan, ki na fidansi gang, e pi se les Etats-Unis nan kwa kap. Et prends soin de la police depuis plus de 27 années. C'est lui même qui a la police formation. La police, par exemple, efficace pour tous les trois gangs dans le pays d'Haïti. Trois groupes gangs qui ont été en train pour la faire. Dernière déclaration, belle chérie. On a les nous nous rendons grâce à Dieu. Amen. Qui nous a permis d'expliquer au peuple qui a compris. Bon bagage, garçon. C'est tout ce que nous pouvons dire. Nous, nous grâce à Dieu pour ça. Et le peuple a compris notre mission, notre vision, l'objectif. On les remercie. Mm -hmm. C'est cette contribution qui permet au Burkina de bander les muscles et de faire ce qu'il doit faire. Bravo! Bravo! Les peuples qui ont pense ma veille, les peuples qui compris la nécessité pour le travail, eh bien, on va aller rapide. On va aller rapide, mais jusqu'à présent, population, si tout n'importe où c'est si toujours, vise, c'est si toujours. Let's go, garçon! Pour survivre. Mm -hmm. Sans la contribution du peuple, sans cette acceptation de cette stratégie qu'on a développée pour mm -hmm. amener le peuple à contribuer, mm -hmm. ce n'était pas possible. Exactement. Et frère, bien aimé vous êtes Non seulement ils ont fait appel ensemble avec le peuple, ils ont été connectés ensemble avec la population. Ils ont expliqué à la population qui le faire. Ce n'est pas dans le pays d'Haïti que la fin du pouvoir de ma bataille pour le peuple. Tansan tal nan basa de lalman de, la ap manje moso, e pizza, manje resambe gen. E jos leve l ramase paket li l monte nan peyi les Etasini lalman che man de. Li kite a iti la l ot kote lalman de, ou te de pep pep manti a fe pal la pregle. Asi. Pou di wak travay pou pep la, o mwen fwa konen sa pep la gen anmel. Okay? Ou al kote l ou chita ou palan semanvel ou di men sa ou pral fe ou eksplike l plan ou. Jiska prezen ou poko jan m eksplike pep la, plan yo. Et puis, où que Ça allait être difficile. Mm -hmm. Très difficile. Parce que l'allure à laquelle nous sommes partis, c'est grâce au peuple. Sinon, comment est-ce qu'on allait pouvoir équiper, comme je dis, autant d'hommes dans un laps de temps On allait peut-être prendre deux, 3 ans pour les équiper à ce niveau-là. Ah. Mais le peuple a compris, on a mis beaucoup de bon mesures. Ils ont compris, donc on ne peut que dire merci à Dieu et merci au peuple qui a compris vraiment. Exactement, garçon. bon bagage. respecte le peuple. wap senti respet atounen vin jwen nou, men lò san respet pou le wap e chwe pou kondou. Se vre li menm la passe mizel ap soufri men. Ou brale, ou lot ap pase l brale, men pe y ap rete. Kan menm, e zan set yo la, yo kabre? Se vre ke yo mouri, men kan menm, yo ap jwen yon mwayen, eh, pou yo rentre nou tipiti, kap monte frase se bieneme, pou vin remplase. E pe y ap ge pou li soti nan sitiyasyon difisil la. klè l'absoti. Men ou men, se vre kon mouri men, de jeneration an jeneration ge pou peye sa. Pa gen dout nan sa. <laughs> Ay, freze se so bien eme, mwen men, mem, ma pose tet mwen kesyon pa bol akay, ki lè nap gonga son kakampè, ki pou fon ti deklarasyon kon sa. E pa selman pale nan, pa selman pale met la, men pose des aksyon, tou freze se so bien eme, pou kore parol la. Klè. Edan mat mwazel e se monsye, fok mwen di ou bagay la santi kwi. Padan ke, Republik Dominikèn ap depote haisyen san kampe, mini safè etranjèr, toune ti zwazo, gari koni mem son gwo pijon, ou bakon konti kote yoi. Selman, le ou fin manje nan gwo restoran, fe ti twit, <tus> e pi gobyen sou le pep, Et puis jusqu'à présent, aucune disposition pour comprendre. Claire. Aucune disposition pour comprendre. Je ne peux pas comprendre que le ministre des Affaires Mais le premier ministre, par rapport à la décision abina a déprendre, supposé dans pays, il y a pour qui ça le fait toujours ça, d'ailleurs pour faire qui ça. on comprend peux que c'est pour nous, il y a du travail. Quand les gens ça. Moi-même, Père, comment est ça Je pas capable faire. Men, freze sebyen eme, depi plizye jom gwa bagay kabou yi detet men, nou ka levon ma te o di nou, metekwa nou de yo men papye te awi, yo achete ti bout te a nou men, nou nou pa kone, pase chak dirijan ki pase yo van nou moso, imagine yo tout etreje sa ou desi don, ma te o di yo vin chache moso te wana peyi da iti, a yi sepap karite nou, gele yon alam beyan mral rete, e posib, ala tra kabou la veka ite. <laughs>